Mesye, manzè di l swaf wi. Manzè swaf? Ya. Enben ba manzè dlo. Bon, men gen dlo la. Nèg ou sot bò bwa a fè l bwè dlo. Kijan ou rele? Ou konnen. Wi non. Mesi papa, pi Richard. Epi kounye a, al bwè dlo nan Fèl Promo. Nou gen yon pwojè ki rele Anbisyon la, k ap download. Nou manke 120 abòne la pou n ka yon ka pou n monetize chanèl lan. Wi guys, jan m te di nou an, pa manke anpil, manke yon santèn abòne sèlman pou chanèl lan monetize. An nou fè l, ann al fè l, m konnen ke nou ka fè l. Ann ale. Hello guys, tout moun ap plen yon sèl bagay nan moman la, Jerby kite chanèl li vid pou lòt chanèl, nou pa rasis, nan moman la nap travay pou fèl promo, se la wap jwenn feyiton ki rele anbisyon an, nou prèske fini, nou pral lage tout moun se al abòne, kòmante, pataje a tout zanmiw nèt pou yo al swiv chanèl la pou yo pa rate youn nan bèl epizòd sa, fèl promo cheri anbisyon. Yow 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 sa e mèt Tom play la Fèl promo li ye nou la na pral lage an bèt la a di menm jan w tande demwazèl la te mande dlo a si w poko bwè dlo bon ti dlo gen koze kap vini. Pa bliye guys chanèl la manke yon santèn de abòne pou nou monetize pou nou ka bay pi bèl travay toujou se al abòne pou nou kòmanse fè yes epi lè sa nap gen pi bèl bagay. Yeah, jan w tande l la, nou gon 100 ak on ti kal ki rete nou pou nou on ka abòne. Nouvo feyton ki pral lage a, se sou chanèl Fèl Promo. Nou tout ki potko gade, nou tout ki potko abòne, al fèl, nou pap regrèt.